Yon gwo bonjou, gwo bonswa pou tout moun, sa depan de kilè wap gade videyo sa. Byenvini sou chanèl pa w la ki se AES Magazine Haïti. Jodi a nan videyo sa nou pral moutre w kòman pou gade aktivite mennaj ou sou telefòn li. Sa te mèt gen on semèn, 2 semèn, 3 semèn. Konsèy pou tout moun, si w jalou, pa gade videyo sa. Pafwa ou gen dwa wè mennaj ou ap pale nan telefòn, ou mande l ak kiyès lap pale, li di w se a manman l, oubyen ak papa l, oubyen avèk yon frè l. Poutan manti se pa vre, se avèk yon èks oubyen yon nouvo. Nan videyo sa jodi a nou pral moutre w kòman pou dekouvri a kiyès mennaj ou ap pale. Kisa w ap fè, ou prale dabò sou bouton kote w fè apèl la. Byen si sa valab pou telefòn Digicel. W ap fè etwal 111 epi dyèz. Ok, apati de etwal 111 dyèz, w ap fè kòmsi w ap fè yon apèl, w ap voye l ale. Lè w fin voye l ale, l ap ba w yon ti mesaj top up nan mitan an ki pral di w men ki meni, men ki opsyon, men ki bouton pou peze. Ok, w ap wè sa anvan, se vini kliyan ma live, balans mwen, se pa sa w bezwen, w ap fè kontinye nan etwal, w ap peze etwal. W ap voye l ale, epi tou l ap ba ou l. W ap pran opsyon nimewo 6 la, ki se aktivite mwen. Ok, w ap peze 6, epi w ap voye l ale. Nan opsyon sa, li pral ba w tout detay ki apèl moun nan te pase a. Aktivite, 1, kategori, voice, pri, 14 goud. Tan apèl sa te dire, 1 minit 52 segond. Kontak moun nan te rele a se 34 50 61 05. Dat moun nan te fè apèl sa se te dizyèm mwa, le 7, 2021. Tan moun nan, nan lè moun nan te fè apèl la ki se a 10 è 23, ok. Sa vle di apati de la ou gentan gen tout detay sou ni nimewo, sou ni lè, ni konbyen tan moun sa te pale. Se la n ap mete yon fen nan videyo sa, n ap mande w pou abòne avèk chanèl la e pataje videyo a si sa pap deranje w. Kite yon kòmantè pou nou di kòman ou te resevwa videyo a. Mèsi tout moun, a la pwochèn pou yon nouvo videyo.